Hey guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenveni sou Alissa Cuisine. Maten an, m sot mennen ti fi m nan lekòl. Nòmalman, m toujou vini, mwen ap chache fèy ki jòn nan pwa yo, netwaye. E vwala, pandan m ap fè sa, mwen wè pwa m nan k ap fleri. Ok, sa vle di talè m pral gen pwa kongo. E pa bliye pwa kongo se de nan mwa desanm yo toujou fè pwa. So, pou moun ki bezwen òdè fèy yo, nou gen fèy ki available sou Libou. Website la se www.libou.com, epi nou konnen Thanksgiving nan pral vini la semèn a semèn pou plase òdè, òdè kremas, liquor, tout sa w bezwen, dwi, Sheila, Andrea, tout sa w ap bezwen plase òdè. Epi mwen gen sipriz pou nou, mwen gen kado m ap mete nan bwat pou Thanksgiving yo, moun k ap òdè yo. Semèn sa kòmanse jodi a, nimewo biznis lan se 904 343 48 98, 904 343 48 98. So, website la se www.libou.com. Ou kapab ale plase òdè nan website la oubyen ou ka rele nou pou nou ka ede w plase òdè. Nou pran tout peyman, debit, credit, Zelle, PayPal, nou pran cash tou si w rankontre avè nou, nou fè local pick up. Si w bezwen de twa douzèn pate nan sezon sa, rele nou. Pa bliye pase yon bon jounen, mwen te kontan avèk nou. Bye bye.